Petèt klè, wi. Ok, ok, talè, fon ti tann mwen la, misye sou liy nan la, e m pral mete misye la, e pou misye byen pase la, nan cho peyi a. Fon ti tann mwen, fon ti tann mwen. E fon ti tann mwen la, paske m pral mete w chita la, nan cho peyi a la, paske la, lemond. E la, lemond ap gade la, e lemond ap tande w la. Ok, alo? Ok, alo? Alo? Wi, wi, m la. Ok, ok, Jeff, ou nan cho peyi a, e kòman w ye, brother? Bon, tout bagay anfòm, wi. Kòm m konnen ke gen anpil moun k ap tande w. Epi, m ta renmen salye tout moun k ap tande yo, e tout moun k ap spekile sitou. Pou yo ka konnen atravè lemond, m konnen cho a rive lwen. Ok, e la, e lemond ap gade w la, lemond ap gade w, e pa de pawòl anpil sou do w, Jeff this, Jeff that, e la gen bagay lemond pral renmen konnen e pèp sa a pral renmen tande, paske pèp Bondye a la, e nou gen pèp Bondye a la, e nou lemond ap tande nou la, nèg sou spikè la, lemond la sou spikè. E Jeff, e gen anpil moun k ap fè bri kouri sou do w, o Jeff pran fanm Shabba, bagay sesi sela, e Jeff, fon ti pale n de ou menm avan nou antre nan cho peyi a. Bon, pou moun ki konnen m yo, yo konnen m deja. Pou moun k ap spekile yo, ki pa vrèman rekonèt mwen, mwen menm se Jeff, Jeff Barrezy. Kòm anpil ladan yo gentan konn non m deja atravè tout rezo sosyo yo, paske m wè non m ap sikile. Bon, m se yon moun ki vrèman prive, m jis renmen pran plezi m, m travay, m gen biznis, isit. Bon, kòm nou tout, mwen imigre isit lontan, sa fè plis de 21 an mwen rete la. M ap vin isit depi a laj de 3 zan, fanmi mwen. Alò, bon, nou jis la, n ap travay epi n ap viv. Ok. Apre sa, lè lè jou rive pou n ale. Ok, n ap travay. Non, e sa l ye, paske tout tan m di w, tout frekan jounen jodi a la, m gen Rolex 40 000 dola nan men m. Tout frekan m ap fè a la, se te vanite, ti tan. Ey, depi souf la koupe w pa anyen ankò. Tout frekan w tande Jimmy Danger, dyòlè, tout bagay. E ti souf la n genyen. Men brother, kòmsi non w tèlman ap site fò la, pa bliye, ou ka di tout sa w vle de Shabba. E Shabba se yon gwo sipèsta. E se yon gwo sipèsta. Lè w pran yon fanm yon gwo sipèsta konsa, e lari a la ap di, Jeff, Jeff di, Jeff dat, Jeff gen fanm sa lontan. E Jeff, fon ti pale nou de relasyon w avèk madan Shabba. Èske se yon fanm ou gen lontan oubyen kòmsi se yon fanm ou pran pandan gen ti pwoblèm yo la, ou pran madan Shabba? Fon ti pale avè m. Bon, premyèman, premye bagay m vle klarifye se ke mwen pa zanmi Shabba. Ok. Mwen pa t janm zanmi Shabba. Foto ki ap sikile a, se yon foto ki fèt an 2016, je crois, ki te nan yon liquor store Zanmi. Ok. M pa bezwen repete non. Epi, li te konn envite dè atis dèfwa ki konn vini. Kòm se nou menm ki premye gwoup moun ki ede l ouvri l, ki te prezan, e ke nou toujou prezan nan chak lè gon event k ap fèt. Se pandan ke Shabba te la, epi tou se pran gwoup k ap fèt, epi tou fè tou. Konprann? Ok. Bon, paske yo gentan di m sot Okap, yo gentan di m, gen moun ki di m Shabba konnen m de djaz, de sesi, de kouzen, pa t janm gen jan de bagay sa yo. Nou rankontre net, pandan ke m kwè, bon, m pa pral antre nan detay avèk bagay pèsonèl Shabba avèk madanm li. Ok. But, m pa t konnen jan de bagay sa yo. M pa t konnen ke se madanm Shabba paske m pa dòmi chache de madanm atis sou rezo sosyo. Ok. But nan moman an, se ke lè nou rankontre, se ke nou te gen anpil, bon, m te sanse mwen yon moun ki selibatè, epi li menm li di ke li te sanse y ap separe. Se aprè mwen vin konnen ke se li menm, donk se Tonton l ke mwen konnen, mwen rekonèt, se pa de Shabba, se tonton l ke mwen rekonèt. Ok. Alo? Wi, wi, m la, wi. Yeah, non, ou mèt pale, ou mèt pale, ou mèt pale, ou mèt pale. Wi, paske l ap repete ankò anba, m kwè ke se sa. Non, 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 ok, talè, talè, talè. La pa okipe, ou mèt pale, ou mèt pale, ou mèt pale. Lemond ap tande w la. Ou mèt pale. Wi, wi. Bon, mwen vle pèp ayisyen tout dakò. Ok, ok, ok. Mwen vle klarifye tout bagay sa yo pou pa gen konfizyon. Relasyon Shabba a madanm li, se bagay pèsonèl yo menm. Moun k ap di ke p ap kraze, p ap brize, m pa t rekonèt nan moman an ke se te madanm Shabba, madanm pèsonalite a. Ok? M te konnen se yon fi m rankontre ane pase, sa pral gen 2 zan. Epi se pa yon bagay de nouvo. Nou te ret ansanm, yo te an tèm de separasyon, epi nou vin konekte. Se pa vrèman yon bagay nouvo sa. Jeff, Jeff talè, ou di yon gwo mo la, ou di yon mo flannè, kòmsi ou jwenn mwen konekte a. M pa konn se mwen ap tande ki fò di mo sa. Yon gwo mo w di la wi. Monchè Jeff, ou tande byen, tande byen. Ou genlè se nèg Petyonvil, paske mo konekte sa, se mo flannè wi. Bon, fò gon abitid kanmenm ki kreye. Non la w byen pale. Paske lè w di m konekte a, e mo m, mwen m pa, tande byen, nenpòt fanm nan m pa koze anpil. Cheri m ta renmen konekte. Ou dakò, dakò, pa dakò, pa dakò. E kòm koze a fanm, pa e 2022 li ye, 2021, pa e pale anpil. Ann konekte, depi fanm nan renmen w l ap renmen avè w. Ok Jeff, ann lage, ann ale. Paske, sa m vle pou tout moun konprann, se ke lè mwen menm avè l kòmanse ap pale, se pa de kesyon de Shabba l te ye. Ok. Byen ke se pa, pandan ke m ap plede repete non l lan, e pa, m pa t gen plan pou m plede repete non l. Kòm tout moun konnen l deja, m pa vle pase atravè, paske nou tout granmoun. Non, non, tande byen, tande byen. Isi a pa pale koze. E oya cho. Cho peyi a, lage l jan l ye. Wi, nou tout granmoun. San filtè, san filtè. Alò, whatever, jan moun nan vle pran l la, l a pran l. Gen moun ki fanatik, gen moun ki fanatik malad, yo vle pran l pèsonèl, yo rele se fè dè apwòch kòmsi y ap fè plizyè tantativ pou nan harassment. Bon, m pa gen pwoblèm an de bagay sa. Ok. Ok. Se jis gen bagay vwa legal k ap kòmanse nan semèn nan la. Epi whatever moun ki vle responsablite pati sa a ot ke mèt afè a, yo menm ya peye kou koupab la. Ok, Jeff, m pral poze w kesyon la. Jeff, èske gen moun vre k ap ba w presyon, yo di y ap bat ou? Bon, yo p ap ban m presyon non, okontrè y ap bay tèt yo presyon paske moun ki konnen m trè trè byen p ap ban m presyon. Ok, w ap byen pale la. Ou konprann? Yo p ap janm ban m presyon. Ou konprann? Moun ki konnen m trè trè byen p ap ban m presyon. Ou konprann? Se jis moun k ap jis rete dèyè, kòman rele sa yo, dèyè vwayou sou entènèt k ap bay, k ap pale sa yo pa konnen. Ok. K ap di konsa ke le moman ke dam lan rive New York, y ap koupe vizaj li, y ap koupe, bon mwen m pase tout kote mwen menm. Whatever kote m ye m gen klan m gen moun pa m ansanm avè m, nou tout gen moun. Ou konprann? Ok, ok, Jeff paske la la gen anpil kesyon, la nou la e la m konnen m ap fin avè w talè konsa men gen anpil kesyon kle fò m poze w. Men Jeff ki kote kòmsi ou te rankontre madan Shabba? Bon, nou rankontre sou mutual friend. Ok. Mutual friend. Jan m di w la, m te selibatè, epi nan plizyè soti, epi, you know, nou rankontre. Aprè sa, nou kontinye pale, epi soti, epi tou nou vin gen yon koneksyon ki pli pwòch. Donk, nan moman, jan m di w la, se aprè mwen vin rekonèt ke te gen plizyè pale anpil nan rezo sosyo ke mesye a te di l ap bay divòs, sa se te ane dènyè. Ok, w ap byen pale la. Se sou sa m chita yon lè ke m gade nan YouTube, m ap gade egzakteman tout sa k fèt, chire soulye, bagay, de seri de bagay. Se de seri de bagay, se pa biznis mwen pou m pale yo, pou m antame yo de sa ki rive, paske gen relasyon ki, relasyon pa janm pa gen pwoblèm. Ok. But mwen menm a no jou, m poko kwè m janm di yon mo deplase avè l. Alò petèt se sa ki fè koneksyon an tou. Ou konprann? Ok, la w ap byen pale. E Jeff, gen nouvèl ki vin jwenn mwen, yo di m ou fè bagay pipi long. Bon, ou konnen mwen menm lari a voye yon pakèt dosye ban mwen. Men yo di m ou fè madan Shabba fè òvè nenpòt 80 mil dola. Èske se vre? Bon sa m pa okouran de tou sa. Madanm Shabba se yon bizniswomen, ke m rekonèt ke se yon bizniswomen. Mwen menm mwen se yon biznismen tou, jan ke tout lòt moun fè kòb, a menm yo ka fè kòb mwen. De la, m pa kwè sa rive de mwen menm, paske m pa okouran de pati sa. Lè m di w la, plizyè moun ap spèkile, tout sa yo gen pou yo spèkile, pou yo ka pran yon plas, pou yo ka gen petèt yon view. Alò, m te chwazi pou m cho frè m tou, kòmsi pou m te pale avè w, paske se ou ki gen vwa lari a. Non, cho peyi a. E cho peyi a. La w lakay. La w lakay. La w lakay. Pou te ka difize sa. Ok, e la n ap vanse nan cho peyi a. La nou gen, e nou gen Jeff nan moman la, misye deklare Madan Shabba l kenbe sa nan men l li pran l. E flannè, gon jan yo trete fanm. E la gen dosye, m pral, gen kesyon m pral Jeff. Gen gwo kesyon gen isi a la wi. Pase m tande byen, avan m rele yon nèg m chache konn kijan w ap fonksyone, e kijan w ap viv, ki, e klè, ay cho k ap fèt isi a la. E Jeff, e kesyon m pral poze w la, e dosye k vin jwenn mwen, yo di m Madan Shabba e te al nan kot avè w pou 20 mil dola. Èske se vre? Tou sa yo se spèkile, se bagay ki pa spèkile. Se pa se pa jan de diskisyon sa yo te ye. Ok. La a fò w konnen, fò w konnen la a pawòl yo pa soti kote ki ki petèt ou ka ou ka ki kwayab. Se jis moun k ap spèkile ki tande ti zòrèy agoch adwat, yo tande yon pwent pawòl epi yo kouri a tout lòt pawòl la. Dayè, nimewo lajan an pa pa apwoche de sa k te fèt la. E nou pa t an biznis, jan m di w la, li se yon bizniswomen, mwen m se yon biznismen. So, whatever sa ki an rapò an biznis, nou ka kominike avè l, m ka ede l, oswa li ka ede m tou. M t ap toujou nan sans li, nan avantaj li pou m fè l plezi. Ok, bon bagay. E m kwè li pa t ap gen okenn koneksyon avè m tou si ke tout sa te fèt. Ok, ok, bon bagay. M bezwen pou moun yo, sa ke m vin la, se pou tèt mwen menm mwen vin la. M pa vin la pou tèt mwen paske m pa vrèman wè de sa moun di de mwen menm mwen menm. Jeff tande, Jeff tande. Ou nan pi gwo cho peyi a. Etan done nèg animatè, nèg dis, nèg dat. E mwen k ap mennen. E mwen ki gen pi gwo platfòm nan peyi a la. Ou wè la, w ap pale tout dosye nèt ou poze pou moun pa anmède w, pou moun pa pale de ou ankò. La w ap clean tèt ou nan pi gwo cho peyi a la. E mwen k ap pale mesye. La ou nan pi gwo cho peyi a la. E la kesyon m pral poze w, e nouvèl ki vin jwenn mwen, E yo di m Shabba rele w l pale avè w deja. Li di monchè kite madanm mwen repo, m vle tounen a madanm mwen. Èske se vre Jeff? Bon, li pa t nan fason sa. Li pa t nan fason sa. Mwen se nan, bon, m se yon moun, si moun ki konnen m konnen m deyò chak swa. M pa gen m pa gen pitit, m pa marye, sè ke si m vle sòti lendi, madi ou vandredi, depi m fin teke pitit mwen, m ka pran lari. Ok. Ou konprann? So, m pa wè pou ki rezon pou m pa ta nan lari. E pandan m te deyò, epi nou rankontre, aprè li rapwoche m, li di m konsa ke, ah, ou konprann, sitiyasyon sa a, m konnen w, epi li te sou, pou m byen di w, m te sou yon tab epi tou m vin avèk de twa zanmi pa l, de twa zanmi nou gen an komen, ki vin sou tab mwen. Se nou tout ki te sou tab la, y al pran l deyò a lè l vini, epi bon, li sanse l ap wè m tout tan, li pa gen chwa, se la pou l ye. Epi tou li rapwoche m, li di m konsa ke a, nou gen ti bagay pou n pale, epi li konnen m, m di bon, ok, kounye a m rekonèt kiyès ke w ye, paske m se yon moun, m se yon fanatik mizik, m pa fanatik djaz, m fanatik mizik, sa vle di m tande tout djaz, m tande tout mizik. Bon, Jeff, Jeff, Jeff tande, Jeff tande, avan tou, ou se yon gran nèg, ou se yon nèg k ap byen viv. E se sa k vin jwenn mwen. Yo di m ou gen gwo kòb nan men w. E sa k vin jwenn mwen. Bon, pa vrèman. E travay nou travay. Dèfwa gen pati nan vi w ki desann ou ba, gen pati nan vi w ki monte w wo. Sèl sa m konnen m p ap janm rete ba. W ap byen pale la. W ap byen pale la. Ok, e Jeff la se, nou wè la e kesyon sou kesyon isi dimanche zen. E Jeff, gon, kòmsi gon nouvèl ki vin jwenn mwen la, m gon endyen, e ki te nan Dhallywood Live, yo di m si se pat maestro Arly Larivière ou t ap bat Shabba. Èske se vre? Ah, pa t janm gen bagay sa yo. Se te yon, mwen menm m konn kòman pou m, bon, pou m di w se a vrè di, pou moun ki pa t konnen, mwen se yon ansyen pwofesyonèl boksè, lisansye, fè ke m ka defann tèt mwen. But m p ap janm kouri al agrese moun. Epi m pa t ap janm nan kondisyon sa a tou pou m nan al ali, m pa t janm gen bagay konsa. Sè ke gen de seri de pwopo k t ap di, epi moun ap di ke a se ou menm wi, se ou menm, but pa gen pwopo k ap di ki arevwa a mwen menm. Paske mwen m gen on opinyon pa m. Sa k t ap di yo, sè ke m p ap repete non ankò, Ok, w ap byen pale, w ap byen pale la. And that, but jan de bagay sa yo, Shabba pa t abitye site non m nan fèt, so m pa t ap janm ka pran sa pèsonèl a mwen menm. Ok. Konprann sa m di w la? So m jis kite sa pase. Aprè, menm moun yo al di m konsa ke m sou bat li kounye a, madanm li rele m nan moman an, di konsa ke bon, m konnen se pa vre, but misye bezwen clarité des choses. E menm moun ki wè m yo, menm moun ki avè m dèfwa, ki wè m ban m lanmen nan bal, se menm yo menm nan tou dèfwa ki konn ap pote ba li. Ok, w ap byen pale la. Ou konprann? Pou yo ka petèt, m pa konnen, pou yo site non, pou yo site non, paske m kwè nou pa janm vrèman tande non sa pale m nan bal toutan. Ok. Ok, Jeff la se kesyon sou kesyon n ap prale n ap tounen. E Jeff, nouvèl ki vin jwenn mwen, yo di m Shabba apre bal Tatiana, Klass, m kwè Klass Djakout, se ou menm ki di Shabba pa ka antre nan kay la. Èske se vre? Paske nouvèl ki vin jwenn mwen, yo di m Shabba ap, tande, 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 tande. Yo di m Shabba ap dòmi sou yon sofa anndan kay dam nan, sa koz de ou menm. Tande, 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 tande. Non, tande, tande w ap reponn aprè, tande w ap reponn aprè. E yo di m nouvèl ki vin jwenn mwen Shabba, tout tan l avèk madanm li la, se sou sofa l ap dòmi. Li pa gen mwayen pou l fè yon kraze, e gras a ou menm, se ou k ap di fanm nan kilè pou l fè yon kraze a Shabba, kilè pou l pa kraze a Shabba. Èske se vre? Èske se ou ki te di fanm nan pa kite Shabba rantre nan kay la, lè Shabba te sot jwe Tatiana? Jan m di w la ankò, tande spekilasyon k ap, you know, transfere atravè rezo yo, epi atravè lòt moun ki dèyè mesye a, epi ki osen. Paske lè yo kòmanse rele ti avè m, w ap esplike l vi prive w. Kounye a w vin pa gen kontwòl egzakteman kiyès k ap di ankò. Ok. Konprann? M se yon moun ki fè respè m. Alafen de tout sa, gen yon moun ki granmoun ki pran desizyon l. Desizyon l pa revyen a mwen menm. Ok. Ou konprann? Desizyon l revyen a li menm. So, sa k fèt nan kaye yo, sa k fèt nan lòt bagay, m pa konnen. Pati dòmi, sesi sela, sa yo pa revyen a mwen menm. Paske mwen gen respè pou moun, mwen gen respè pou kay moun. Moun k ap di ke yo kraze fwaye, sesi sela, lè m konn dam lan, m pa t konnen si se yon fwaye ankò, paske te gen peyi lòk, se la l te ye, paske pou moun ki pa konnen k ap tande yo, jiskaske nou te rete ansanm. Jeff, Jeff, talè fon ti tande. La ou gen 8000 moun k ap gade w la, e sèl mwen ki ka fè sa. Bon. Ou gen 8000 moun, lemond, tande, tande, sa tande sa m pral di a la wi. Ou gen 8000 moun sou Facebook, ou gen 8000 moun sou speaker. Ay lemond, ay lemond k ap tande w la. Pale pitit gason m, jere tout dosye nèt, pou yo pito reponn. Pa se pou sa tou non, paske se moun ki dèfwa weak, m ka di weak minded tou, nan jan de bagay sa yo k ap site bagay ki pa bon pou fè view, pou fè buzz, pandan se tan gon pakèt domaj ki ka fèt o sen de moun sa, ou ka domaje moun sa mantalman. Men se pa sa m vin fè, m vin klarifye dè choz kòmsi k ap Non, clean, gade, gade, clean tèt ou, clean tèt ou nan cho peyi a la. Clean tèt ou. Yeah, ki pa sa. Sè ke sa Shabba genyen ap andire, m pa kwè ki koz li. M kwè yo te la deja, daprè sa ke m tande yo te la deja. Mwen m pa la kòmsi pou m denigre fi. Se nan bouch moun m tande m leve men sou fi. M pa konn leve men sou fi, fè sa. E jan m di w la, m se yon moun ki 6 pye 3, Ah, Jeff, Jeff tande, Jeff, Jeff tande, Jeff tande, Jeff, Jeff, Jeff. Jeff tande m, Jeff tande m, la e djòlè w ap fè, si byen 3 kounya la mwen menm. Non, se pa sa. Jeff tande, Jeff, Jeff tande. M konn se size ou, men m tande, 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 ou pa ta lage l la pandan mwen menm, se mwen ki reprezantan nèg kout yo, tout nèg kout yo sou kontwòl mwen. Bon. Ou wo anpil. Non, tande byen, tande byen, tande byen Jeff. Jeff, tout nèg kout yo sou kontwòl mwen. E mwen k ap jere yo. Mwen k ap ba yo frechè, mwen k ap jere yo. Men pitit gason m w ap byen pale, w mèt pale. W ap byen pale. Wi, wi. So se sa, se prèske, gen de seri de pawòl ki pase nan, m tande ke ki deyò a, moun mwen deal avè yo e ke ki pwòch ou tou, si l pa Junior, l pa Reggie, Paul, Claudy, epi tou Ricky, e se seri de bagay ki pa vrè. Ok. Ou konprann? Se pa yo ki andeyò, paske osen nou, se nou menm kòmsi ki pale antre nou menm. Ok. Sa k pale antre nou menm, rete antre nou menm. Ok. Rès moun yo, sa k ap pale deyò yo, se tout pa yo. Ok, ok Jeff, sa k ap pale deyò se pale. Men kòmsi, avèk konsyans ou, ou pa t janm di la madam pa kite Shabba dòmi nan kay la. Ok, sou sofa, m t ap chire. Non, m pa t ap, m pa de se jan pou m fè sa. Jan m di w byen, se ke ou ka pa t okouran, depi lane dènyè, te gen peyi lòk, potko gen djaz k ap jwe lè sa a, se ansanm nou te rete. Se lakay mwen menm nou te rete lè sa a. Ok, ok, Jeff tande. E dosye k vin jwenn mwen, endyen m vote mwen, yo di m epòk kowona, Shabba pa voye yon goud pou pitit li, yon goud pou madanm ni, e se ou menm ki t ap jere fanmi an. Èske se vre? Bon, m pa pral di l konsa paske sa ka parèt kòmsi denigre, but mwen menm antanke prezans mwen te la, m jis fè sa m te gen pou fè. M pa konn kominikasyon pou m mande èske l voye, èske l pa voye. Si m di w li pa voye, m pa ka di w yes, si m di w li voye, m pa ka di w yes. Paske yo gen timoun ansanm, m te gen yon gwo bagay m te toujou ap repwoche, m te toujou ap di, listen, fò w kominike ansanm avè l, epi fò ke timoun yo take care jan pou yo take care a. Jan m di w la, m pa gen timoun, but m gen neve ki leve nan men m, fè ke m konnen ki depans ki genyen nan yon timoun. Ok. So, under watch pa m, yo pa t ap ka janm gen pwoblèm sa a. Yo menm, antanke timoun. Sa ke gen de seri de bagay kòmsi m fè yo deja, m pa konn, jan m di w la, m pa konn Shabba, m pa konn menm last name Shabba, m pa konn ki fanmi Shabba kòmsi pou m ta ka fè jan de bagay sa yo pou li. Men, trè byen, trè byen, trè byen, trè byen. Se dirèkteman avèk dam lan, epi mwen te konn tonton l, epi that's it. Trè byen, trè byen, trè byen sa m pral di a la. Men, kòmsi, se yon dam yo di m, ou gen kontwòl li depi lè l a Shabba. E se yon fanm ki renmen w tou, e depi lè l a Shabba. Se yon fanm ou gen kontwòl li pase Shabba. Èske se vre? Bon, m pa pral kouri di sa paske tout moun gen dwa tèt yo, paske mwen menm m toujou renmen fè yon ti endepandans. Gen dèfwa gason konn fè jan de bagay sa yo, paske mwen menm se konsa m pran plezi m, m renmen yon fi endepandant pou l fè sa l gen pou l fè, lè l gen pou l fè l, e lè l vle fè l. Ou konprann? Paske m pa ka pran de strès pou m pran strès pa m apre pou m pran strès yon lòt moun met sou strès pa m. Men, Ou konprann? So, jan de bagay sa yo, m pa gen pouvwa pou m kontwole malè moun. Akoz de koneksyon nou, akoz de kominikasyon nou, nou pa janm vrèman nan yin hang, nan joure, nan jan de bagay sa yo. Se lè y ap joure lòt, lè y ap vekse lòt. M pa janm rive nan nivo sa yo avèk fi. Jan m di w la, m se yon moun ki vrèman kwayèt jiskaske ou chache m.